Kap-Ayisyen, an me 1842, te frape pa yon tranblemanntè. Mwatye nan popilasyon ki t ap viv nan Kap-Ayisyen nan moman sa a te mouri. Pa rapò a fay septantriyonal la, donk ki pa twò lwen vil la. Vil la vrèman vre se yon vil a nenpòt ki moman ki kapab frape pa yon tranblemanntè e ki ap trennen dèyè do l rapid yon sounami. Tranblemanntè a, li p ap janm di w ni ki lè l ap vini, ni pa ki lè. Lefètke jan Okap ye a, jan kay yo konstwi a, ap gen anpil viktim, m pa ka evalye l, m pa ka di w men se 10, men se 15, men se 1000, men se 2000. Te gen yon etid mikwozonaj ki bay yon ide klè ki kote si gen yon tranblemanntè ap gen plis moun ki viktim pa rapò a tip de sòl yo e ki kote ap gen mwens moun. Si yo evalye, pa egzanp, popilasyon du Grand Nord a 760 000 moun, 10 pousan, sa fè 75 000 moun k ap mouri. Yo prevwa ke 50 pousan de kay ki lan Gran Nò la ap sibi dè domaj. Aprè 2010, tout Ayisyen fokis, monchè fò nou bay fòs yon peyi, aprè sa, tout bagay tonbe a lo. M pa yon pwofèt de malè. Si tranblemanntè pase nan Nò, l ap pi katastwofik ke sa k te pase Pòtoprens lan. Donk, vo mye ke nou envesti lan prevansyon, paske prevansyon koute bokou mwen chè ke la rekonstriksyon.